Wi, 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 mèkredi, mèkredi 2 mas 2022, nou nan otèl seleksyon pral kite. Pral kite la, se deplasman ki pral fèt pou rive nan stad la pou le dènye match de poule. E malerezman, on n'aura pas Megan, elle est suspendue. On n'aura pas non plus Diana, hein, suspendue, tout comme Whitmani. E donk yo menm yo gen cumul, donk yo p ap prezan. E la, medam yo pral deplase pou yo ale nan stad la pou le dènye match face à la Jamaïque. E match face à Jamaïque, se yon meyè pozisyonman ki pral gen nan match sa a pou nou konnen ki kote n ap ye. Si nou premye nan gwoup la, n ap rankontre Bèmid. E answit, se yon chase kwaze ki pral genyen ant gwoup F la e gwoup pa nou, gwoup H la. E gwoup F la, nou konnen ki gen ladan ni Meksik, Ondiras, Gayana epi Panama. Donk se konsa sa ap ye. Chase kwaze ki pral genyen si toutfwa ant dezyèm e twazyèm de gwoup sa yo, H e F. Donk, men Gérald ap plenyen, yo pa pran l. Yo pa pran li. Yo pa pran li. Vwala. Nou pral deplase direksyon stad la. Match la se a 7 è. Bò isit la 6 è an Ayiti. Mezanmi, moun yo pa kenbe orè yo menm non. Yo fè nou vin repetitif e n ap repete tout tan menm bagay la. E malerezman se sa, men. Medam yo k ap pran plas. E m ap eseye avanse. Chita dwat. Medam, tout moun verifye gen ekipman echofman, ba yo, soulye yo, pwoteje yo. Fanatik yo Fanatik yo jodi a pa jwe? Fanatik. Bon, Megan, ou pa la non, fanatik jodi a? Fanatik. Ou pral sipòte medam yo? Kòman ou viv sispansyon sa a? M konnen, yo ban m 2 jòn, m pran l, men m ap tann pwochen match pou m ka jwe, pou m ka. Erezman ap gen pwochen match. Wi, erezman. Se sa. Megan se youn nan moun ki sispann pou se match. E m pral eseye pran yon lòt sispann ankò wi la. Kote m pral pran yon lòt sispann. Ou p ap jwe non? W ap jwe? Oh, kote Diana? Ale non. Pran ti pale avèk yo non. Oh, sanble l pa ko jwenn mwen la non. Pale, pale. Retire mask sa. Pa vin fè moun mwen yo wont la non. W ap pale? Non, l ap pale wi. E pa vre. E pa vre. Ou p ap salye moun Okap ou yo? Bon, antouka, bon, li te pran katon wouj la, e sa? Non, e pa mwen menm. E pa ou? Oh, ou pa pale kounye a? A pa fò pale. Donk se pou cumul ke w p ap ka jwe, 2 katon jòn. Ale, ale, fè ti pale avèk nou. Pa gen pwoblèm. Oh, apa nou pa vle pale. Tout moun mawon. Bon, yo pa vle pale. Bon, sispansyon fè pati jwèt la. Erezman, 3 jwèz ki sispann yo ap gen opòtinite pou yo jwe. E piske la nou konnen ekip la kalifye pou lè uityèm de final. Donk, genyen sa. Pa gen pwoblèm si toutfwa nou ta genyen yon moun ki pa ka jwe. Se pa la fen di mond. Ou wè Megan deja li di w se sipòtris li pral ye jodi a la, li pral chofe Ayiti, drapo Ayiti nan men l byen serye pou l al chofe. Vwala. N ap avanse. Ah, chofè sa gon seri de kout volan l ap bay. Pwoblèm p ap fini. Quelqu'un a pris ma place là, hein? Yo bay koudeta. M pa akize pèsonn non, je dis que quelqu'un a pris ma place. Donc que ce quelqu'un se manifeste. quelqu'un se manifeste, e, ou konprann sa m di w, pou l di ke l anvayi espas mwen. Paske afè anvayisman an, li, se remèd bon li te toujou, hein. Yo anvayi mwen. Bon, kounye a la se. Se kanpe, kanpe pou nou kanpe live la la. Jan chofè ap banm gwosè kout volan sa yo la. Ou konprann? Fòk mwen kanpe li. E m oblije, ban m wè kijan m pral fè la. Ranje kò, ranje kò. Nou chita, nou ka kanpe la. Yes.